Monchè, ou konnen pandan nou la, papa, fò n panse a travay la pou antre nou. Paske nou pa ka ret plede chita, chita, chita la sèlman non. Monchè, sa w di a papa, li enpòtan wi menn, paske se jan patwon ap byen jere nou la menn, si nou pa fè kè patwon kontan papa, li ap sèvi byen avè nou menn. Li gen rans monchè, menm revoke l ka revoke nou, li ap ban nou kòb li, ou konprann, travay li pa fè. Men, lè w ap gade pou wè jan nou sèvi nan lakou a la tou papa, patwon an sipoze mete yon ti ogmantasyon sou sa l ap ban nou an wi. Ogmantasyon an, se wi. Ou bliye avan lè nou t ap mouri grangou la, e misye ki te ba nou yon ti kòb ki te sove grangou a. Monchè, jès la te bèl. O, a monchè. Enben, e youn nan rezon ki fè m di w fò nou pran swen lakou a. E sèlman lakou a, mesye. E machin yo p ap lave, e chen yo p ap benyen. Misye travay anpil. E chen yo p ap manje, e sèlman lakou a. Oh, tout sa k nan lakou a nèt wi, mesye, travay anpil tou. Ki depann de nou pou nou fè. Lè patwon an vini, pou l wè nou bat, bon, ann serye. Lakou a pwòpte, chen an mèg. Sa se yon pwoblèm. Ok, chen an byen okipe, machin yo pa lave. Sa k pase? Pandan n ap pale, nou patwon an. Oh! Talè, ti jèn. Patwon. Kòm ou a ou tou a manchèt la. Ou gentan sifle a. Monchè, m fini, m te prèske fini wi, men e poze m vin poze. Talè, Joni. Bagay la m te voye al pran nan magazen. Ou wè m tou abiye, depi w wè m tou abiye monchè, e la m ta prale, e la m prale Big Man, Big Man, monchè, gade, moun sa k rive. Patwon, patwon pa byen pale. Ou wè la, e solèy la tèlman cho la m pral ale la, m wè nèg yo chita la epi m tou di ban m fè yon ti chita a nèg yo, epi pou m ka regle sa m al regle. Ou pa byen pale patwon. E konsa. Ou pa byen pale. Pa gen pwoblèm. Epi, ey, Steven. Oh, kèt telefòn mwen. Telefòn, al pran telefòn mwen anndan mwen. Pran telefòn nan, ayi m ap bezwen foto. Bon, mesye, bon m abiye, nou youn la nou pa di m si m fre, mesye. Oh, patwon, ou klere wi patwon. Prèske fini, tèlman w dòmi wi patwon. Wi, byen fè travay la, m ap jere nou. Wi patwon. Men si n pa byen fè travay la tou, nou atè. Wi patwon. Ah, ok. Gade non, ou konnen vini bò machin nan. Ey, sa, ou te siye machin nan wi? Patwon, m te fè sa, m pral regle lòt bagay la patwon. Enben al degaje. Ok patwon. Wi patwon, bon bagay wi. Pa kouri non. Ann ale monchè. Sa w fè dèyè m la? Bon bagay se sa m t ap siye pou ou patwon, e pa anyen. Ah monchè bon avè fèy bwa w. Wi. M pa konn si w wè la bon. Nèg yo kite pòt machin nan tou ouvè mesye. Gade istwa mesye. Sa k pase? Bon m al ouvri pòt la pou ou. Non, vini, yon foto m bezwen. N ap fin abiye konsa mesye. M bezwen moun pou fè foto mwen. Ban m de twa foto. Ale. Vini, vini. Wè vini la. La pi bèl, ou konnen la pi bèl. Yeah. La. Bon, wi. Bon? Wè. On lòt fwa. Patwon, fò m ta pran tout bab ou nèt, wi. Tout bagay nèt. Menm sa w pa wè pou pran. Ou bon la. Ok. W ap pran toujou. Bon, w ap sèlman pran bab. Bon, wè, si w te ka pran bab pa anba yo, ou mèt pran. Ou bon, wi, patwon. La. Ok. Monchè, ou konnen, m pral nan travay la, mwen ban mwen, al ouvè baryè a mwen. Bon, foto misye pa byen. Wè, ou menm, w ap fè patwon an mal peye nou. Ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale. Ok. Ey, talè. Sa mwen la. Steven! Steven! Wi, patwon. Balo. Sa w fè la? E pa yon foto m ba w, ou fè nenpòt prèske 6 foto la, m pa wè yon grenn non. Kisa m fè patwon? E talè, men, lè ou ba w fè yon bagay menm, poukisa w pa fè? Kòman w fè enbesil konsa? Ou genlè pa wè. M pa wè yon grenn foto non. Patwon, ou pi enbesil ou pa t retire kòd la. Oh, e pa mwen ki retire kòd la.